Nou p ap pèdi tan, nou p ap pèdi tan. Nou gen yon gwo bout atis ke nou gen anpil respè pou li, ki avèk nou sou plato a. E nou pral salye atis lan. Frè m Gates, byenvni nan Musical Trip Naval. Byenvni, byenvni, byenvni. E ou sou plato an la, Gates. E Gates, sa k ap fèt frè pa m? Yo, frè m, ou konnen men, n ap goumen, n ap goumen, n ap frape men. Yes, e nou di w byenvni. E se yon plezi pou nou resevwa w jounen jodi an nan Musical Trip Naval. E nou wè w ap fè yon lòt bagay, nou wè se yon, bon, se toujou menm Gates lan, men ou fè yon lòt wout la, ou fè yon lòt wout e nou pral pale de sa. M ta renmen w entwodui tèt ou a piblik lan, moun ki aletranje, ki petèt poko konn kiyès ki Gates lan, yo just wè kanaval lan sòti, oubyen yo te konn tande pale de Gates lan, men yo potko janm jwenn opòtinite wè vizaj Gates lan. So, m ta renmen fè yon ti pale de Gates lan. Yeah, mwen menm se Gates, chantè Jakmèl, nèg Jakmèl nan frape lontan. Ane a m resi fè kanaval solo m, epi rele sa n pè. Nou vin la pou nou pale anpil bagay, pou nou pale de tout sa moun yo te ta anvi konnen de mwen, tout sa yo pa t konnen, m panse y ap gen chans konnen jodi a. E Gates, pou m poze w yon kesyon, moun ki bò w ye, fè yon ti entwodiksyon de Gates, nou konnen antank atis. Non, pa fè sa, pa fè sa, Gates. Gates, nou ta renmen w fè yon entwodiksyon de kiyès ki Gates, pitit Jakmèl, pale nou de Gates lan. M se Gates, Alfred Alkins, m pitit Jakmèl, fèt Jakmèl, leve Jakmèl. Papa m se te yon pwofesè trè trè enfliyan nan vil lan, pèsonalite trè trè enfliyan. Manman m se moun Jakmèl, tout fanmi m nèt. Men se moun ki toujou enplike yo nan aktivite nan vil la. M gen kouzen m ki se coach, coach Jaf, ki se youn nan pi gwo lekòl foutbòl ki genyen. M gen matant mwen ki te pase rèn kanaval. So, sa vle di la, mwen menm, m son, tout fanmi m nèt, m leve nan anbyans sa, nan anbyans tout sa n ap fè pou Jakmèl, tout sa n ap fè se pou lakay nou, se lanmou nou pou lakay nou. Mwen fè primè mwen jiska nevyèm segondè Alcibiade, mwen fini kolèj Sen Lwi Jakmèl. Yeah, m son Jakmelyen pure souche, tankou jan m toujou di moun yo. Fèt la, leve la, grandi la, tout mantalite a, nèg kanaval, nèg baz, tankou jan moun yo toujou konn di l. Yeah, nèg Jakmèl mwen ye. Gates, plis pale nou se de kanaval sa, ki sa k fè ou antre nan kanaval solo ane sa? Paske dabitid nou konnen ou se atis Admin Rap, e le fè ke Admin Rap, m ka di li lan poz, m pa pral di l kraze, e ou ka elabore sou sa, nou ka di li lan poz, e èske ou ka pale nou ki sa k pouse Gates ke nou te konn tande k ap featuring sou kanaval, sou lòt kanaval, e men ane sa a, nou jwenn Gates an solo. Sa k pase? Eben, ki sa l ye? Pou m onèt avè w, Etiel, man, se nostalji. Se nostalji k fè m fè kanaval, man. Paske, tankou jan w konnen l, man, m fè tout vi adilt mwen, tout vi atistik mwen sou tèt cha, wè sa m di w lan, e aktè prensipal nan kanaval, wè sa m di w lan, aktè enfliyan nan kanaval, nou toujou devan, yo toujou ap tann nou. Lè m remake, man, kòmsi mwen ane pase, reyalite a frape m, man, kòmsi pou m wè, man, m kanpe sou gran ri e se premye fwa, m p ap di premye fwa nan vi m, men se premye fwa antank atis, m kanpe sou gran ri, man, pou m ap gade, man, kòmsi pa gen anyen, man, nan vil lan, man. M pa menm kwè ane pase te gen yon kat crazy kanaval ki te sòti, frè. Sa vle di la, m di tèt mwen, man, bro, kanaval e pou nou l ye, man. M pa ka rete konsa pou m rete ap gade, man. M di, te m fè yon bagay, dayè l p ap koute m anyen, ou wè sa m di w lan. Dayè l p ap koute m anyen. Lè w di l p ap koute w anyen, sa sa vle di? Kòmsi pa gen kòb ki sòti? Pa gen kòb ki sòti nan pòch ou, oubyen w ap pale de efò? Non, non, se an fonksyon de efò, wè sa m di w lan. Li p ap koute m anyen pou m ekri yon kanaval, pou m antre nan studio, wè sa m di w lan. Li p ap koute m anyen, sa vle di la, se anvi fè l epi tou m fè l. E se sa k te pase. Pandan m chita bò lakay mwen, epi tou ti mesye yo di, yo, frè, si Atmen p ap fè kanaval, ou gen enterè fè kanaval ou menm, paske n pa ka rete n ap tann Atmen, Atmen pa janm lage, epi tou ou menm ou rete la, e nou wè w gen anvi an, e sensèman, frè, mwen menm, m se yon nèg ki grandi sou gran ri, frè, ki leve sou gran ri, sa vle di la m te toujou anndan kè kanaval, wè sa m di w lan? Kanaval toujou manke m nan yon sans oubyen yon lòt. Donk, mwen di, yeah, te m fè kanaval, epi tou m pale avèk de twa zanmi ankò, nèg yo di m, nèg yo di m, nèg yo di m, nèg yo di m, yo, frè, tout sa w vle, n vle l tou. Ou vle nou jere studio, ou vle nou peye adwat, ou vle nou peye agoch, so, n ap fè l. Epi, de la etan, m antre nan studio, epi tou m fè yon kanaval byen rapid, epi tou m pa t panse l t ap fè tout enpak sa, pou m byen di w. M pa t panse l t ap fè tout enpak sa. M te tou senpleman di, bon, m anvi fè yon kanaval, m fè yon kanaval. Men ou konnen se Gates ki fè l, so. Non, Gates, m pa renmen, m pa renmen, wè, kòmsi, m pa renmen lè w ap fè pati sa a. E pati sa a lakay ou ke, pèsonèlman, m pa renmen lè w ap fè djòlè sa a. Kòmsi, lè w di ou pa t konnen li t ap fè tout enpak sa a. Pou mwen menm, sa s on djòlè li ye. M pa t konnen vre. Pou mwen menm, sa s on djòlè w ap fè. M pa t konnen vre. Li pa yon djòlè. Wè, m ap onèt avè w. M pa t konnen vre. Gates, Gates pa fè sa. Se Gates, se Gates ki fè yon kanaval. Wi, Etiel, Etiel, m dakò avè w, se Gates ki fè yon kanaval, wi. Men, te m di w yon grenn bagay. Ok, kèlkepa, ou pa konnen si tout bon vre, m te di m ta fè yon kanaval tout bon, ki rele yon kanaval. Ou panse l t ap yon kanaval 5 minit? Yeah, apèn 5 minit. Non, men lè w di si kanaval la gen bagay li manke ladan l, pou mwen. Sa vle di se yon kanaval jwèt ou fè, m pa konprann. Lojikman, paske m di bon ok, te m fè sa, te m fè sa paske m anvi fè sa konsa, se premye ane mwen, m pa konnen paske si toutfwa lòt ane, ba, paske si Atmen di l ap fè kanaval lòt ane, m p ap fè kanaval mwen menm. Wè sa m di w la? Sa vle di la, m di bon ok, pa gen danje, m fè sa, epi tou m teste l, m wè, oh, lari a di, ah, se sa yo t ap tann. Epi tou m di bon ok, pa gen danje, n ap pran l konsa, men nòmalman, sa se t on tès li te. Ok, so ki plan ou genyen pou pakou an? Sa k ap fèt pou pakou an? Èske Gates, èske pèp la ap ka jwenn Gates sou pakou an oubyen pa, ou poko panse avèk sa? Etiel, ou konn ou se aktè kanaval tou, sa ka rive w pa isi. Pou bagay sa yo reyalize, sa vle di la se pa konsa ou ka annik rete pou di w ap fè. Men, bò kote pa m, avèk tout ekip mwen, n ap eseye fè tout sa ki posib pou nou wè si n a envesti pakou an, si n a fè tout sa n gen pou n fè. Men ou konnen, n pa ka bay moun yo fo espwa tou, paske ou konn ki kantite anje, ki kantite bagay sa gen ladan l ou menm espesyalman, paske ou menm ou se yon aktè, wè sa m di w lan. Donk, moun yo nan lari an ka tou senpleman wè ou fè yon kanaval, oh, ok, n ap tann ou sou gran ri, pandan ke yo pa konnen tout kantite kijan pwosesis sa konplèks, baz, wè sa m di w lan. Donk, yeah, n ap fè tout posib nou pou n sòti, but li poko garanti. Yeah, e bagay pwosesis kanaval la se yon bagay tèt chaje. Ou ka gen cha, ou ka gen cha, ou ka gen son, ou ka gen tout bagay, epi ou pa gen gaz pou met nan tèt kamyon, ou pa gen gaz pou met nan dèlko. Yeah, paske se yon pakèt li ye, paske se yon pakèt li ye, ou ka gen sa, ou pa gen sa, ou ka gen sa, ou pa gen sa, e nenpòt sa ou pa genyen an, li ap difisil pou w sòti, nenpòt sa ou pa genyen an, l ap difisil pou w sòti. Ou ka gen kòb son, ou fin pran son, sòti kote l sòti an, enstale son, lefètke ou pa t fè sèvis nan kamyon an, oubyen kawotchou pou te chanje, ou pa ka sòti pou sa, nan dènye lè, fò w al chèche yon kawotchou nan men yon nèg ki di w li menm, li pa prè, yon bèl bagay. E kite m salye Thomas, Thomas ki anba live lan. Thomas, kèt mesye, m pa konprann sa moun yo ap pede di an. N ap salye Zami tou menm, paske misye k ap ba nou limyè la. Zami Black Bourgeoisie. Li kanpe la, l ap ba nou limyè, bon ti limyè. Bon, m pa konprann. Gates, e kòmsi moun yo ap di son an gen pwoblèm pandan ke m nan live la m ap tande, e m tande m byen. Ah, ki son? Son pa m oubyen son pa w? Ok, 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 ok. M panse m ka jere sa. Fon ti pale m mwen, Gates, paske Ok, la, ok. Ok, e m panse nou ta sipoze kòrèk la. Ok, ou tande m la kounye a, Gates. Ok. Kounye a, fon ti pale m de èske gen sponsor ki reponn ou avèk sa w te bezwen fè pou ane an, kisa, kòman sa ye bò kote pa w? An fèt, pou lòt sponsor, sa vle di sponsor majè yo, tankou gwo konpayi, wi, nou fè anpil demann, men nou poko jwenn repons, nou poko jwenn repons, men jiskaprezan, se tout sa n ap fè yo la nèt, se ponyèt, se ponyèt zanmi nou yo, se ponyèt fanmi nou, wè sa m di w lan, se pil dyaspora m gen dèyè m yo, wè sa m di w lan, se manadjè Thomas, se manadjè Poupi, se tout ekip mwen nèt, se kouzen m, se Rise Entertainment, se yon dal nèg, wè sa m di w lan, ki se nèg ki kwè nan mwen, ki se nèg ki kwè nan mwen, nèg ki kwè nan talan, epi tou di, yo, sa w bezwen, ou bezwen 100 dola, n ap bay 100 dola, ou bezwen 200 dola, n ap bay 200 dola. Men, ou konnen tou, pou mete cha deyò, nou ka jere tout ti bagay sou street avèk bagay sa, men pou mete cha deyò, w ap bezwen plis ponyèt ke sa, e ponyèt yo se, ou konnen, se jan de gwo, gwo konpayi sa yo, se yo ki ka reponn ou, epi tou pou fasilite w. Ok, e Gates, e lè nou wè Rise Entertainment, kisa Rise Entertainment lan ye? Èske se pwodiksyon pa w oubyen èske se pwodiksyon ke w siyen anba l, oubyen kisa l ye? Rise Entertainment se yon pwodiksyon, se yon pwodiksyon, nou ap di l, paske se zanmi, se zanmi, se patnè, se fanmi, wè sa m di w lan, men nèg yo te di m, yo Gates, kisa w bezwen pou fè kanaval, e ba nou yon bidjè, m di nèg yo, m ap bezwen tan, nèg yo di, enben, ok, pa gen danje, n ap jere sa. Tout ti kapris, tout ti foli m t anvi fè yo, nèg yo di m, yo pa gen danje, n ap jere sa. E jiskaprezan, nèg yo prè pou yo pouse avè m, nenpòt kote m vle ale, nèg yo di m pa gen danje, pa gen danje. Men ou konnen, menm jan avè m, sa vle di la, gen yon stad pou n travèse l, gen yon etap pou n pran, fòk nou gen pi gwo ponyèt k ap pouse nou. So, yeah, Rise se fanmi nou, se patnè nou, se menm nou menm nan ankò k ap envesti nan sa w wè k ap fèt la la. Ok, Gates, èske ou gen, kiyès ki fè beat, kiyès ki ede w avèk pwodiksyon kanaval lan? Pale nou de sa. M avèg, m avèg, m pa wè, m pa wè. Se beat kanaval la e Vlad ki fè l. Ba nou wè, ba nou wè kepi a ankò. Wave Vlad Studio, ok. Yeah, se Vlad ki fè l. Ou konnen Vlad, ou konn Vlad, men nèg Jakmèl ou ye. So, Non, m pa konn Vlad, m pa konn Vlad. M te di Vlad m bezwen, m te di Vlad m anvi fè kanaval, so li ban m yon beat kanaval. Yon beat kanaval move, epi m fè sa ou wè m fè a la. Ah, m pa renmen, m pa renmen kòmsi, yo, m pa renmen jan w ap lage la. E kòmsi w ap fè yon djòlè an kachèt. Èske yo pi fò nan zafè ekri nan vil lan, nan depatman an? Te m di yon bagay, te m di yon bagay, Etiel, si w fè filozofi byen, w ap konnen chaje avèk kouran, sa pral depan de kouran w chwazi an, sa pral depan de ki filozòf ou ye an. Mwen menm, m gen kouran pa m, m ekri nan fason pa m, m gen tip ekriti mwen, mwen gen nati mwen, mwen gen anbyans mwen, menm jan yon lòt nèg gen pa l, li fò ladan l. Gon dal nèg ki ekri byen, trè trè byen nan vil lan, sa vle di la, m pa ka rete pou m di yon gwosè bagay konsa, m t ap konsidere tèt mwen tankou yon inyoran. M pa ka di yon bagay konsa. Paske sa n ap fè a, se art li ye. E se yon melanj de mizik e de literati, sa vle di la, ou pa ka rete pou di, yo, m pi konn ekri. Ou pi konn ekri nan kisa? Ou pi konn ekri nan fè lèt yo pi byen oubyen? Ok, ekriti, kòmsi ekriti an pi bèl, kòmsi lèt A, li gon jan l fè A. Gen dwa se sa. Ou gen dwa ekri pi bèl, bon, men m pa vrèman ekri bèl avèk plim, paske m fè tout primè m ap ekri avèk kreyon. E lè bagay sa mwen, donk, e pa fòt mwen. E, ok, Gates, e sa k pase avèk Hatman? Èske gen yon nouvèl ou ka bay pèp lan? Paske pèp lan gen lontan li pa tande Hatman, e nou pa janm jwenn ankenn nouvèl de djaz lan. Èske ou ka di nou yon ti detay? Etiel, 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 m ap di yon bagay, m ap di yon bagay, sensèman, menm mwen menm m bezwen yon ti detay, m bezwen yon ti nouvèl tou. Paske jan w wè tout moun manke, jan w wè tout moun manke ekip lan, tout moun manke gwoup lan, mwen menm tou, li manke m tou, paske m ap imajine m, m ap imajine m nan peryòd sa yo la, m pa t ap chita avè w ap fè yon entèvyou. Nan peryòd sa yo la, nou t ap nan estidyo, oubyen nou nan repetisyon, n ap travay yon bagay, tout nèg ansanm, n ap manje, e staff la ap fè move san avèk atis yo, e entèl poko disponib, entèl sesi, kòmsi se sa, e la tout bagay sa yo manke, men ou konn kanaval kijan anbyans lan ye, nan estidyo, n ap moute desann, n ap bay blag, n ap bwè kleren, ou wè sa m di w la. E sa yo yo manke m tou menn, so jan w wè tout moun ap tann gwoup lan menn, mwen menm tou m chita la m ap tann gwoup lan, paske gwoup lan pa manke anyen pou. Kiyès ki te pi Gwoup lan pa manke anyen pou sa l gen pou. Kiyès ki te kòmsi lè w di ou nan estidyo kòmsi n ap pale anpil, n ap bwè kleren, n ap manje, n ap trip, n ap enjoy. Kiyès ki te pi kreten nan ekip lan? Pa kreten nan sans kreten non, nan sans kiyès ki te bay plis pwoblèm lan epòk kanaval, nan sans dezòd, li toujou an reta. Lè pou yo di Kreten, kreten an e pa mo a, paske Non, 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 Gaze, Gaze, Gaze. Sa fòk Non, Gaze, Gaze, non, non, Dezòd. M esplike w nan sans kreten, kreten nan sans dezòd lan. San retire, san mete, Rouney. Rouney. Roody. Roody, se lè pa l Ou pa gen non, ou pa gen, ou pa gen non fanmi li? Ou pa gen non fanmi li? Woodmy Jean Louis. Ok, sa vle di misye ki te pi dezòd nan djaz la. Jan m wè misye poze a, Gates. Roody se yon dezòd li ye. Roody se yon rebèl li ye. Roody pa pran chalè. Roody, nan moman sa, wè nan moman sa la, wè nan moman sa m ap pale avè w la la, ke l te Toma, ke l te Poupi, ke l te Five, ke l te Belas, tout moun gen pwoblèm avèk Roody, paske Roody pa la alè, Roody pa vin nan estidyo alè, Roody vin nan estidyo a, Roody gon lòt bagay l ap fè, Roody li menm, yo, Roody an se yon dezòd menn, Roody se yon kastèt, ou konn tande yon kastèt menn, se sa wi frè m, mwen menm avè w, e nou tout nèt. Chak moun gen tanperaman pa yo nan gwoup lan, e se sa k fè, sa ki fè gwoup lan bèl nan nivo l bèl la, paske ou wè pandan m ap pale avè w la la, Roody ap bay pwoblèm nan la, nan moman Roody ap bay pwoblèm nan la, Mary John prèske fou. Paske Mary John ap di, yo men misye men, fòk y ap kouri dèyè misye, fòk y ap sesi, fòk y ap sela, misye. Epi tou Roody li menm deyò, misye men. Yeah man, so Roody sa. Èske ti sa yo pa, èske ti sa yo pa manke w antanke yon atis ki te nan yon gwoup? Ki, e pa te nan yon gwoup, ki nan yon gwoup. Bien sûr que oui, man. Se sa m apèn sot di w la, man. Se solitid la, man. Se nostalji an, man. Se santiman sa yo kòmsi ki, m mèt di ki plis pezan jodi a, man. Paske lè m ap gade, lè m ap gade, man, kòmsi m pa ka wè strès nan figi Toma, man, li prèske pèdi tout mitan tèt li. Lè m ap gade kòmsi Poupi ki kèt men kanaval la move wi bagay sesi sela. Poupi ap pèdi pwa. Kòmsi Five k ap di m, lè m ap gade Five k ap di m, yo cheri m kwè nan ou wi, m kwè nan ou, m konnen n ap frape, m konnen n ap manje nèg yo, m konnen, kòmsi men, Manje ki nèg, manje ki nèg? Manje tout moun nèt, tout moun, tout moun k ap sou pakou an, nenpòt moun li ye, ou konn nou menm nou, ou konnen deja, ou konn bagay yo. So, ki mesaj ou ta renmen voye bay ni dirijan Admin Rap yo e ni piblik lan k ap tann, ki pa konn sa k ap fèt, pa janm gen yon nòt de près ki lage, pa janm gen anyen ki di. Ki mesaj ou menm, Gates, antanke atis Admin, kòm m p ap di l kraze, men li sou poz. Men, ou konnen, lè w ap gad televizyon, lè w ap gad yon fim, lè w mete l sou poz pou yon nonb de tan, fim nan tou stop. Televizyon an ka menm etenn sou ou menm. Televizyon an ka menm etenn sou ou. So, kisa w ap di a dirijan yo e piblik k ap tann djaz la? Paske yo di l sou kè yo. Yeah, li pa, li anndan l, li anndan l. Te m di yon bagay, Atman gentan fè, Atman gentan fè twòp bagay pou l ta kraze. Menm si gwoup la pa ta fonksyonèl, Atman gentan vivan e Atman ap rete vivan menm aprè lanmò nou tout. Sa se youn nan grenn bagay ki rasire. Nou fè konnen Jakmèl, nou fè konnen Jakmèl, Nou fè pati de, Atmen avèk 45 fè pati de âge d'or mizik Jakmèl, sa vle di la, mete Jakmèl sou map la, fè Jakmèl konnen, kòmsi, fè moun konnen ke Jakmèl eklere, Jakmèl gon dal ti jèn, kòmsi, ki gen stil pa yo, ki gen pwòp kadans yo, pwòp groove yo. Nou gentan fè twòp bagay pou n ta ret vivan. Nòmalman, pou m klè avè w, lè w ta parèt Jakmèl, si yo ta respekte nou, ta sipoze kòmsi gen jan de mize pou jan de atis sa yo ki pote kilti nou, ki pote vwa nou, sòti nan yon ti vil, mennen n tout kote sa yo, Atmen avèk 45, se de gwoup ki fè yon dal bagay ke menm nou menm lè n te kòmanse n pa t panse n t ap fè. Ou wè sa m di w lan? Donk, sa gentan ase pou nou, pou n rete vivan etènèlman, gras Bondye. Apre sa, pou mesaj m ap voye oubyen, m ap di tout nèg yo nèt ke mwen renmen yo anpil, yo fè pati de lavi m. M viv majorite pi bèl pati nan lavi m avè yo e m espere Bondye avèk lwa yo toujou ban mwen chans pou m kontinye viv tout bèl pati sa avè yo. Staff la, m renmen nou, tout frè mizisyen m yo, mwen renmen nou man. E n ap toujou kontinye goumen an, bagay la ka difisil, men sèl sa m konnen, m konnen nou gentan fè ase pou nou ret vivan, so nou pa ka mouri. Lè nou panse sa, imaj ban mwen vrèman byen. Se yon bèl mesaj ke ou bay la, se yon bèl mesaj ke ou bay la, ke piblik lan ap satisfè. Men èske ou pa panse ke staff lan ta sipoze lage yon nòt pou di sa k ap fèt avèk djaz lan? Paske lè w pa di anyen ditou, e kòmsi ou mete tout moun sou wait. Men gon lè k ap rive, yo p ap tann ou ankò. Non, m dakò avè w. Men pou, èske w konnen e pa nenpòt moun ki gen liks fè moun ap tann li? Pa fè sa. Wè bagay. Si w pa reprezantan, ou pa ka gen atant. So, e pa tout moun ki gen liks sa. So, mèsi Bondye nou gen liks sa. Nou gen atant, gen moun k ap tann nou, gen moun k ap ekri nou chak ane. Gen moun ane a yo, kijan m di bagay la, yo reziye yo avè m, paske yo di, bon, ok, kòm Atmen poko deside lage, te n reziye nou avèk Gate. Sa vle di la, pou mwen, se yon fyète li ye, paske ou gen moun ki rete fidèl avè w k ap tann ou. Donk, wi, nou pa ka rete fè tout tan nou konsa, men tout sa k gen pou fèt, l ap fèt nan moman l gen pou l fèt la. So, l ap fèt nan bon moman. So, si l poko fèt, se ke li poko bon moman. So, lè l ap moman, e pa ou k ap di l, se pa mwen k ap di l, se rete n ap rete n wè tout bagay fèt tankou jan yo te toujou konn fèt la. E Gates, e si toutfwa, ann di lòt ane, Gates lage yon lòt bonm ankò nan kanaval, si Dye ve. Gates lage yon lòt bonm ankò nan kanaval, l ap toujou bon. Ann di lòt ane, si Dye ve, ke Gates lage yon lòt bonm ankò nan kanaval lan, epi Hatman sou twazyèm ane an, Hatman retounen, èske Gates ap toujou kanpe an solo oubyen l ap kite solo an pou l retounen avèk kanaval Hatman sèlman? Gates ap kite solo a, paske nòmalman Gates se yon atis ki solo, ki nan gwoup tou, men kesyon kanaval, Gates te toujou an gwoup. Sa vle di la, si Hatman ap fè kanaval, Gates p ap fè kanaval. Nou pa menm bezwen met sa nan tèt nou. Nenpòt kantite kanaval m te ka ba nou move pase sa w pa konnen, depi Hatman deside fè kanaval, mwen p ap fè kanaval ankò, paske sa se gwoup mwen, mwen dedikase tout lavi m avè l, depi lè yo bezwen m nan, nan segond yo bezwen m nan, y ap jwenn mwen, epi basta. Fon ti ranje kamera a plis, paske ou twò sou kote. Ou konprann? Ou sou kote. E Gates, pou nou kite, ok, ou bon la, ou bon la. Pou nou kite sou, fon ti egzèsis, paske nou konnen pandan ane 2025 lan, ou te antame avèk yon beef, ou te antame avèk yon beef avèk F the GOAT. Èske beef sa fini oubyen èske ou sispann avèk bagay sa? Beef? Non, sa pa beef. Beef mizikal, beef mizikal. M pa rele l beef mizikal, paske si l te yon beef mizikal. Atansyon, wi, Gates, atansyon, wi. Atansyon, wi. Se te kisa? Se te, m rele sa egzèsis mizikal, paske yon beef mizikal, li gen plis entansite ke sa. Se te yon egzèsis, so, m te deside, m pa t gen anyen m t ap fè peryòd sa, paske m te an preparasyon, wè sa m di w la. M te an preparasyon, e frè a tou, m panse se, frè a tou, men, m panse se te trip li t ap trip tou, wè sa m di w lan, se te trip li t ap trip tou. Nou t ap teste fòs nou. Se de nèg ki konn fè mizik, se de nèg ki konn fè mizik, ki t ap fè mizik. So, li te ban m yon chat, epi tou, mwen menm tou, m deside tou, paske sa m t ap fè yo, m pa t fè, m fè, nan, ba, ou ka mande Tony, nan mwens kon jou m te deside antre nan studio a, m te fè nenpòt 3 a 4 mizik, m te di, ok, m ap chwazi sa m ap Pou egzèsis lan sèlman? 3 a 4 mizik, wè, menm videyo. But, Etiel, pa di sa. Ou konnen m travay. Ou konnen m travay, ou konnen ou fè 3 a 4 mizik. M travay, ou konn sa. Ou fè 3 a 4 mizik pou ti egzèsis sa n t ap fè a sèlman? Yeah, yeah. E lòt mizik yo, kote yo ye? Frè a te vle. Si toutfwa frè a te vle kòmsi n fè yon bagay, fè yon bagay ki pi solid. Paske sa k t ap fèt la, li t ap bon. Li t ap bon, man. Li t ap bon. Se te yon egzèsis li te ye, tankou jan m di w lan. Li t ap bon. Si toutfwa l te vle, pa gen danje, men lè m di w 3, 4 mizik la, se pa, se chak fwa m antre nan studio m fè yon dal mizik, se konsa m ye, se konsa m travay. Ok, Gates, si w gen yon mesaj, si w gen yon mesaj pou komite kanaval lan e pèp kanaval lan, se kisa l ap ye? Paske nou gen Davilè ki ap tann la. Komite kanaval la, sa n ap mande yo, se respekte atis, respekte zèv atis, respekte travay, kouraj yo, man. Paske kanaval, li gen de pati. Li gen pati Madigra a nan maten, apre sa, lè l rive nan aprèmidi, ou gen bann yo, apre sa, ou gen cha yo ki se e majorite ladan yo, pitit Jakmèl, wè sa m di w lan, ki deside rantre nan studio, bat na epi tou fè sa yo renmen, sa se kontribisyon li, yo se aktè, yo aktif, yo prezan, wè sa m di w lan. Donk, respekte yo, respekte yo, respekte yo, ba yo lanmou, epi tou fè yo santi ke yo enpòtan nan sa k ap fèt la. Men, lè nou rete, chak ane ou tande son drama, chak ane ou tande son pawòl anpil, e kòb ki te gen pou bay, pa bay, kòmsi, m panse jan de bagay yo menm yo piti, yo rann nou piti kòm moun, e yon vil, yon si grand vil ke sa menm, jan de bagay sa yo kòmsi, yo fè n parèt twò piti menm, fòk nou panse sou yo, fòk komite a panse sou sa, chak ane l pa ka yon dram ki tounen otou de yon sèl bagay, lajan, lajan. Li pa ka konsa. Li pa ka konsa. Nou dwe leve nivo a, tankou jan pawòl lari a di. Apre sa, pou moun yo menm, pou moun k ap vin, pou moun k ap vini, k ap vin enjoy yo, tout bagay la se vini avèk lanmou, vini avèk respè, e anpil, anpil prekosyon, anpil moderasyon. Nou pa pral bwè twòp, e nou pa bezwen dezòd, nou pa ka pote danje avèk ensekirite. N ap respekte moun ki bò kote nou an, renmen moun ki bò kote nou an, epi n ap enjoy nou, man, n ap enjoy nou ansanm, tankou jan n toujou fè l chak ane. Eben, n ap tann Gates sou pakou an. E Gates, fè Toma, fè Mèt Belas, fè Five, fè Poupi, fè ti mennaj lòt bò ke w genyen an, fè tout moun sa yo met ansanm, fè tout moun sa yo met ansanm pou yo met djaz la de. M ta renmen wè Gates sou pakou an antank atis solo. M ta renmen wè Gates antank atis solo sou pakou an. Eben, kòm m espere nèg yo nan live la, men nèg yo nan live la, so, nèg yo tande sa, epi tou, nèg yo nan sa, n ap frape. M ta renmen ke w bay, m ta renmen ke w bay paj sosyal ke moun yo ka al abòne avè w e sou tout rezo. Ann ale. Sou TikTok, y ap jwenn mwen sou Flaco, sou Instagram, y ap jwenn mwen sou ALF Gates, GATES. E Facebook, Alfred Gates. Yeah, e y ap jwenn mwen sou sa yo. Aprè sezon kanaval la, Gates, nou gen pou n fè plis e plis bagay. Nou pral pale e m di w mèsi dèske w te patisipe ansanm avèk nou nan Musical Trip Naval. Mèsi anpil, Gates. E kenbe la, kontinye travay. Kanaval lan bèl, sa n fè yo. Nou mande pou tout moun al abòne avèk paj Gates, A Gates, sou chanèl YouTube, sou Facebook, swiv li tout kote nèt, epi pataje kanaval lan. Mèsi Gates, mèsi anpil e pou entèvyou an.